Ok. Kisa pou n di de goud sa? Sa se yon goud ki, m kapab di, ki make anfans youn nan pi jèn memwa, souvni ke mwen kapab sonje de lajan ayisyen, se goud sa ke nou te konn fè anpil bagay avèk li. M te rete Petyonvil, m te konn al lekòl Dèlma 29, Jean Marie de Lamennais, tou pre Frè André. Nou te konn peye 2 goud, 3 goud machin. Youn nan bagay ankò ke m sonje ke nou te konn achte. Pa egzanp, lè apremidi, Petyonvil, oubyen lè dimanch, lè apremidi sitou, se te krèm, lè krèm konn ap pase. Se pa fresko, men krèm. Anpil moun ki pa konnen krèm, sa k konnen konnen. Krèm ke yo te konn vann, krèm k ap machann, krèm k ap pase nan lari pou achte krèm glase, krèm kònè, kònè krèm. An nou egzamine goud la, answit n ap tounen pale de kèlke bagay ankò. Donk, ankò yon fwa, li make Banque de la République d'Haïti. Li gen seri number a, seri nimewo a, ok. Nan tou lè de bò yo, ou wè li on goud. Sa vle di yn goud ki gen 1 avèk, ok, yn goud. Ewo sa ki sou goud sa. Ok. Se Toussaint Louverture. Youn nan ewo, youn nan moun ke yo rekonèt atravè lemond. Pa sèlman an Ayiti. Men w ap sezi wè ki valè lòt peyi ki etidye Toussaint Louverture nan istwa yo. Jan m t ap di a, ane goud sa fèt li menm se 93. Donk, pifò kòb sa yo, seri sa yo, se apre Jean-Claude Duvalier fin ale. Se apre Jean-Claude jiska kòb ki te vin vini an, swa, bon, m pa konn si se lè Aristide ale oubyen kòb 2004 yo, kòb tèt anba sa yo. Se lè sa yo vin antre kòb sa yo vrèman, but Adoken te gentan antre sa. Nan zòn 99 yo, kòmansman 2000, Adoken te, monnen Adoken yo te vin ap antre goud sa yo. M pa konn si se paske yo chifonnen yo twòp. M sonje ke nou t al Lavale Jakmèl, sot Pòtoprens, sot Petyonvil, epi y ap kenbe kribich, y ap kenbe bagay pou nou, epi lè nou lonje kòb Adoken yo, yo di yo p ap pran yo paske yo potko konnen kòb sa yo. Donk se nan epòk sa yo ke yo vin kòmanse, m sonje epòk mizik Ban m fènwa m nan sòti a, mizik Ban m fènwa m, se nan epòk sa a ke yo vin kòmanse, e Adoken yo vin pran peyi a, epi kòb sa yo vin ap antre. Men kòb sa yo, jan m te di deja, yo te gen, yo te konn gen valè yo. Yo te gen valè yo, on goud te yon goud, on goud edmi, moun sèvi avèk goud edmi, on goud avèk 50 santim nòmalman, on goud 20 kòb. Sa vle di sa, monnen sa yo se te monnen. Kounye a la, an 2003, an 2023, ke nou ap pale la, kisa ki ekivalan avèk kòb sa, avèk yon goud sa? Èske se 50 goud, èske se 100 goud? An nou serye, paske sa se te youn nan pi piti, alò, se te pi piti papye lajan ke w kapab sèvi. Lè w te konn sèvi avèk li. Donk, kounye a la, ki pi piti lajan ke yon moun sèvi an Ayiti? Èske se 25 goud? Èske kisa w ka achte a 25 goud vrèman? Ou te konn achte vè pistach 50 santim. Sa vle di sa t ap ba w 2 vè pistach. Anpil lòt bagay ankò. Again, m ap pale de epòk lè m sonje. Men, si nou t ap pale de depi ane 93 sa, vè pistach la te mwens ke sa lontan. Donk, ou te kapab achte plis toujou avèk goud la. So, de tanzantan, tan ap pase, valè lajan vin diminye paske peyi a pa pwodui anyen. Sa vle di ke si w te fè kafe, si w te fè yon seri de bagay ou t ap vann Sendomeng, li t ap achte, li t ap voye ba ou, voye ba ou, ou konprann? Li voye ba ou, voye ba li. Men nou pa pwodui anyen. Donk sa vin fè ke se mande sèlman n ap mande, se voye y ap voye ba nou sèlman. Donk valè tout, ou pa gen anyen pou ofri. Ou pa gen anyen pou ofri. Ou konprann? Si tankou la m gen yon machin nèf, ou gen yon machin nèf ki nan menm kalib avèk machin pa m nan, m gen dwa di, monchè, fon prete m sa la non pou jounen an, mwen m prete w pa m nan pou jounen an. Pa gen pwoblèm. Men a la minit ke kounye a la, se yon Bogota w genyen, m p ap ka prete w pa m nan menm jan epi pou prete m pa w la. Sa vle di, nou pa egal ankò. Donk se konsa valè pa w la vin desann. Valè Bogota w la desann paske ou pa reprezantan, ou pa pwodui anyen ki egal avèk sa ke m ap pwodui a. Donk Dominiken an pwodui, li voye ba Etazini, li voye ba lòt kote. Tout bagay se lòt kote, se Etazini, se lòt kote k ap fè echantiyon, k ap fè yon seri de bagay pou nou. Ankò yon fwa, n ap gade anblèm nasyonal la ankò, palmis lan, bonè a levèk, gen kanon yo, boulèt kanon yo, kanno. M ta di sa se yon sòt de tanbou, e gen lè gon twonpèt ki atè a tou, gen boulèt kanno ki atè a. Se senbòl fyète, senbòl Ayiti. Ankò yon fwa, kòb sa se yon kòb ki vrèman k ap touche memwa. Lè w wè kòb sa, l ap fè w panse avèk yon souvni danfans kanmenm. Yon bagay ke w te konn fè ansanm avèk li. Menm sonje sa, ou te konn peye kamyonèt 3 goud, 2 goud. Kisa ankò? M di pistach, m di krèm nan. 3 goud ou te ka achte yon jina, jina te gen jina 3 goud. 5 goud la, m sonje ou ka achte yon papita 2 goud, yon jina 3 goud pou 5 goud lè w manje. Ou te konn fè ansanm avèk sa. Ok. Men, nou pèdi tout bagay sa yo nèt. Donk, ankò yon fwa, m te jis vle pataje sa avèk yon moun ki petèt gen lontan, oubyen yon moun ki gen dwa gen pitit, oubyen moun ki pa konnen, oubyen Ankò yon fwa, sa pa gen lontan ke nou t ap sèvi avèk kòb sa yo, men m panse ke piske se yon kòb ki an bon eta tou, li t ap nice pou n ta pataje li. Donk, ok, m ap kanpe videyo a la. Ankò yon fwa, n ap mande si w vle ta pataje anviwon ki laj ou genyen epi kisa ke w sonje ke w te konn achte, ke w te konn fè avèk kòb sa. Ok. Alright, so n ap kanpe la. Alright. Until next time. À la prochaine, until nou fè yon lòt biyè..